Ok, demwazèl, donk eksplike nou non, sa se papa w ki mouri a? Èske w ka eksplike nou kijan l fè mouri? Bon, m pa t konn lè goumen an, m pa t konn lè goumen an. Se pandan yè, yè, pandan manman m di m pou m vin manje, kounya la m ap vini pou m vin manje, apre li fèmen pòt la. Kounya la lè m gade m wè papa m atè a. Epi li fè m konsa. Papa li, epi li tou foure m anndan an. Telefòn nan te nan men m, li te chita bò kote m nan, lè m ap pale, li pa di m anyen. Li chita bò kote m nan, m pa ka fè anyen, m pa ka rele ankenn moun. Men m te gen yon ti gason m te gentan di l sa. Kounya la, m di l konsa, silvouplè pa pale paske m pa vle pou manman m fè m yon mal. Kounya la, epi li di m li p ap pale. Apre, m t ap vin kouche kot papa m nan la. Manman m di, m ta pral kouche la. Apre, m te vin kouche kot papa m. Kounya la, manman m di m pral kouche nan chanm li an. Kounya la, m al kouche nan chanm li an, apre, sa vin rive. Men èske yo te nan kont? Wi, yo te nan kont paske manman m p ap ba l kou konsa, yo te nan kont. Men èske yo konn abitye nan kont deja, fè tapaj? Paske premye fwa, yon kout mato papa m te pran nan men l. Yon kout mato manman w te ba li yon premye fwa? Wi. Kounye a, men ou pa okouran a kisa manman w touye papa w? A yon kouto. A yon kouto? Wi. E finalman, èske manman w te dòmi nan kay la tou? Wi, li dòmi nan kay la. Epi e menm li menm ki di m pou m al rele tonton m pou m di l men li touye papa m. An? Li fin touye papa w, li gen kè l dòmi nan kay la, li fè nwit lan nan kay la? Li dòmi nan kay la, epi li di konsa pou m al rele tonton m pou m di l men li touye. Tonton anba wi. Depi vè kilè? Depi, depi. Nan aprèmidi, pa paske m pa konnen, m pa konnen nan aprèmidi lè m te vin manje a e lè sa m te. Se sèl ou menm e manman w gen a papa w? Non, li gen yon ti sè, epi papa m gon dominikèn, li gen yon ti gason. Ok, ok, men e kote manman w jounen jodi a? Li nan prizon. An, lapolis gentan pran l? Men, lè w wè papa w lonje atè a, li pa t malad, li pa t gen anyen, kòman w santi w? Kòman w t ap santi w si w te nan plas mwen? E papa m li ye. Ok, ok, ok. L ap jwe avè m. Nan aprèmidi, li k jwe avè m. Chak aprèmidi, m ap lave, li k pou vin ede m. Sa vle di se yon papa w pèdi a? Wi, pa li, li k toujou pran m nan laj sa m gen 14 an, papa m k ap mennen m lekòl, m ka al lekòl pou kont mwen, yon jou konsa m konn al lekòl pou kont mwen, aprè li k fè tout bagay, li ban m manje, m wè tout moun ap di an yo te dwe arete m tou, men m santi m wont, e papa m ye kòm se mwen ki te vle yo touye l la. Waw, waw. Men manman m ni avè tou m pa t ap gen kè pou m wè yo vin pran l konsa epi pou yo touye l tou devan m pou m vin yon vye bagay nan lari a. Papa m ni, m pa t ap gen kè pou m kite yo touye l. Sa vle di ou santi se pi gwo kou ou pran la, dèske ou pral mennen yon vi san papa w pa la, poutan papa w pa t malad, li pa t gen anyen, se manman w ki fè ou pèdi papa w. Donk men finalman krim sa manman w fè a, èske w toujou renmen l? M toujou renmen l men m pa renmen sa l fè a sèlman. Ok, ok, ok. Daphnée ap rele m, di Daphnée menm la. E ou te dòmi nan kay la, pa vre? Men. Bon, m ta pral dòmi avè l. An, malgre l lonje atè a, ou ta pral dòmi ak papa, avèk mò a atè a. Papa m li sa. Enben, sa fè m santi yè swa ou pa dòmi, di ou pa dòmi. M pa dòmi yè swa vre non. Ok, w ap panse ak papa w ki pa. M pè toutan pou chak lè m pral pipi, konnen mwen met yon kivèt anndan chak lè m pral pipi pou l pa fè m yon bagay tou. Waw se vrèman tris e zanmi nou yo donk e sa se demwazèl la e se papal ki lonje atè a daprè deklarasyon li se manmanl e ki touyel avèk yon kout kouto e se li k atè a la jan wap gade a la e demwazèl la avèk dlo nan zye li di se papa a ki toujou mennenl lekòl ki peye lekòl pou li li gen 14 an. E kounya li de bra pandje, li pa konnen sa l pral fè nan vi a paske s on papa ki pran responsablite l pèdi a. Donk e lè w ap gade, donk e yon moun ki pa malad, donk pou wè li lonje atè a sa l ye, madanm ni ki detwi lavi li. Men sosyete ke n ap viv jounen jodi a. Donk mentnan, Ti demwazèl 14 an sa, li dlo nan zye, li enkonsolab paske li pèdi papa l. Li tèlman atache a papa l, daprè sa l di, se papa l ki toujou mennen l lekòl. E sa tris anpil. Pou tout moun k ap gade w la, si w ta gen yon mesaj ou ta voye ba yo, se kisa l ta ye? Pou tout moun k ap gade w la. M gentan pa gen. Moun ki gen lan kenbe l di. M gentan pa gen. Waw. Moun ki gen papa kenbe l di. Men ou menm, pa w la ou pèdi l, ou reziye w. M pa gen manman, m pa konn kilè, m pa konn kilè y ap lage m. M pa konn si y ap lage la se bon. Ebyen, zak sa manman w fè a, sa se kondanasyon l ye wi. Bon, manman w ap viv men ou mèt konsidere ou pa gen manman. Paske li touye papa w. Hein? Ki kè fi sa genyen? On papa ki pran swen pitit li pou l arive detwi lavi l. Se, men èske w pa panse se ou l pa renmen? Èske n ka di sa? Èske n ka di manman w pa renmen w? Ok, ok, ok. Men sa nou vle di w, tout moun, piske w gen 14 an, ki klas w ap fè? Ki klas ou pral fè? Uityèm ane fondamantal. Ok. Men, lanse yon mesaj avèk tout moun k ap gade w la. Si yo ta vle ede w ak lekòl ou, paske, si yo ta vle ede w ak lekòl ou, paske ou pèdi grenn papa sa ki konn pran responsablite l pou ou, ou pèdi l. E menm manman w ki fè zak la, li nan prizon, e ou pa konn si l ap lage. Donk, pale avèk tout moun k ap gade w la, paske ou gen avni devan w. Kisa w ta renmen mande tout moun k ap gade w la? Mwen mande pou yo voye m lekòl. Pou yo voye w lekòl? Ok, ok. Ou renmen lekòl? Ok, ok, ok. Ou ta renmen tout moun, tout moun k ap gade w la pou yo ta pran w an chaj, pou yo ta voye w lekòl, pou avni w pa gache. Ebyen ok, mèsi bokou. Sitwayen, di nou non, e nou wè mesye a lonje atè a, donk daprè deklarasyon demwazèl la, se manman l ki touye papa l a yon kout kouto. Ki eksplikasyon w ka ban nou, ou menm etanke fanmi, etanke fanmi an? Bon, eksplikasyon mwen menm ke m ka bay la, fòk manman an te la, fòk dam nan ta la pou l te ka bay eksplikasyon tou. Se vre se kouzen m ye, se gran kouzen m, mwen, mwen se ti kouzen l. Nou chak se pitit yon frè avèk yon sè. Mwen, mwen panse mwen menm fòk dam nan, se pa kòmsi ke se pou lapolis kòmsi ke pou te, se kòmsi se pou fanmi an. Se yon fanmi kòmsi ke li detwi. Se yon fanmi ke li detwi. Ou pa ka gen de pitit ansanm avèk mari w. Ou pa ka gen de pitit ansanm avèk mari w, w ap viv ansanm avè l. Whatever pwoblèm kòmsi ke ou te ka genyen an, ou te sipoze mete leta kòmsi w konfyans. Si se move jan l t ap viv ansanm avè w, l pa t okipe timoun nan, li pa t kòmsi regle afè kay la, jis ou ta ba l yon kote ke pou jere sa, men se pa tout sa ki rive, jis pou ala rive detwi lavi l, pou ansasinen l a kout kouto konsa. Sa se yon bagay, sa pa, m pa ka di sa se yon krim kòmsi sa ka ye ankò. Mwen menm pou m ta santi m alèz, fòk ke pou m ta wè dam nan kòmsi nan menm pozisyon ke m li ye ansanm avè l, paske se mwen k pèdi, se fanmi mwen ye tou, se kouzen mwen ye tou, mwen menm se ti kouzen l. Li menm li se gran kouzen mwen swete mwen menm kòmsi ke n ap mande kòmsi pou tout moun kòmsi ki wè ke krim sa ki rive la kòmsi pou yo pran plis prekosyon avèk fanmi yo kòmsi madanm mari yo tou k ap viv men n ap mande kòmsi ke pou lòt moun ede fanmi an ede demwazèl la pou l kontinye ale lekòl paske l di w li an uityèm fòk li kontinye lekòl, lekòl ap ouvè nan kèlke semèn la ankò nan mwa doktòb la n panse ke pou yo plis kolabore avèk fanmi an ede fanmi an jis pou elve lòt timoun yo demen si Dye ve pou yo ka ede tèt yo demen si Dye ve. Kilè aksyon an pase? Bon, mwen menm se yè aprè midi yo di ke aksyon an pase, nou menm se maten an nou resevwa mesaj la, nou vin la, yo di m se depi yè aksyon an pase, sè ke kouzen m mouri depi yè aprè midi. Sa vle di w ap vin la e ou wè kouzen w blayi atè a, l pa t malad? A plizyè kout kouto, li pa t malad, li pa t gen anyen, anba vant li tout kò l anvayi yon pakèt kout kouto. Ok, men ki swit, ki swit w ap fè kounya la? Paske li pa ka ret atè a. Li pa ka ret atè a, n ap mande jij depè ap vin fè konsta pou nou, pou yo vin gade epi tou pou yo leve l, pou yo mete l nan mòg epi tou pou fanmi an fè sa konnen pou yo degaje pou nou fè swit nesesè pou nou antere kouzen nou paske se pa yon dijans, se pa yon moun kòmsi la ki mouri, se yon fanmi ke nou genyen ki tonbe. N ap fè swit nesesè, n ap fè jij depè vin fè konsta epi pou yo leve l, pou yo al depoze l nan mòg. Bon nou konnen depi yon moun tonbe pa t gen preparasyon, sitou moun nan pa t malad, e kòman w pral fè pou w fè fineray sa a? Bon, m panse fanmi pral vini, lòt moun sa k aletranje ki pral jwenn mesaj la, m panse ke Y ap ede nou, y ap fè tout sa pou yo konnen kòmsi ke yo pa t prevwa sa, nou pa t konnen l vrèman vre, li pa t malad, li pa t gen anyen. Men m panse ke si gen lòt moun kòmsi fanmi an, n ap kenbe jis pou nou fè fineray la. Ti adolescent 14 ans sa fòk nou fè remèd pou li wi paske m santi li twomatize. Yè ke l vini li wè papa l ki mouri, manman l di si pou l pa pale se ke pou bagay la pa pran lari. Se ke se paske l konnen ke li di demwazèl la pa pale e manzè son moun ke ki mechan tou, ou touye yon moun epi ou ret dòmi lan kay la ankò, ou ret dòmi lan kay la ankò maten ou leve. Se ke se yon bagay kòmsi manzè fè se yon bagay li fè pa konsantman l menm paske si w fin touye yon moun se sove pou ta sove. Men si ke w touye moun ou stil ret nan kay la, ou dòmi pou jis maten an la se ke se yon bagay ou fè pwòp volontèman. Ok, si w ta gen yon dènye mesaj w ap voye se kisa l ta ye? Bon dènye mesaj m ap voye jis paran yo pou yo pran plis prekosyon e pou yo jere familyal yo, pou yo jere tèt yo epi tou sa gen timoun tou pou yo jere tout sa ke kòmsi ki ka rive kòmsi pase nou wè sa, sa m pa ka di kòmsi ki pwoblèm sa ye la ankò nou menm nou pa ka kanpe. Menm grann mwen, matant li, ki resevwa mesaj la, m pa konn kòmsi nan ki eta grann mwen ye la mwen menm. Se grann pa m li ye, se matant li, se pitit frè grann mwen. Men mwen panse ke, m panse tout moun kòmsi k ap swiv bagay la, ki mesaj la panse yo pral rive, m panse ke fòk yo jere sa. Mwen non pa m se Gregory. Mèsi bokou. Dakò.